Ok. Ay, mwen ja nèg baz yo wè pa wè. Mwen ja nèg baz yo. Men m pap manke yo apa. Mwen menm, ou fou. M ap chache jan pou m jere tout. Ni pa ka manje manje a san dlo. Oh, mafya. Ok. Ah ouais, Ok, ok menm, ok menm. Ah, ou konnen nèg la, la, frè m. Sa k regle menm? Mwen nèg la, nèg pa kanpe sou anyen. E pa te nan lari a la, m ap brase, menm mwen kite m nan pye m. Mete m kanm konnen sa kou a. Ou bay sa nan plat. Non monchè, si te nan plat, pa t ap razè. Pa razè? Ki kòb la, ki kòb la nou pèdi nan lari a? Pa bon, pa bon, pa bon wè peyi isi, ki bagay isi. Sa k pase? Franchman, depi maten m poko desann jwenn anyen menm non la. Se pa anyen pa gen menm non la. Lakay la pou t ale avan yo joure manman m ou pa kay lakay la ankò? Mwen pa sa monchè pou m se kolòn mwen ye frè m. Mwen gen 125 goud la menm may yo bas mwen. Pa gen anyen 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 anyen. Fò ba yo ti. Timoun m ye lakay granmoun yo m ye. Antouka, lè m rive bò bò Frifo la m wè si la jwe mwen pase patnè m nèg la ye menm. Lago w lago w. Lago w. Sa e menm pati nèg bas yo. E m konnen de yo. M ap chache yon jan m jere tout. Mwen menm, m te ka jwenn kongo a, pa lajan m t achte. E ni m pa ka bwè l san dlo non. Bagay yo si tèlman pa bon pou mwen nan moman sa la mesye. Alelouya! Jezi! Jezi sovè a pale. Amèn. Oh, sa ki la bro? Wè, madam. Pase m te koupe la. Kòman? Pase m te koupe la, pase. Eh, si m aksepte Kris deja? Wi, paske Jezi pa lwen vini, e li nan pòt la, e l ap tann, ale di si w aksepte Kris. Nou menm lè nou bezwen vòlò afè moun konsa n ap vin pale moun afè de Jezi. Frè pa m, Jezi vin ba w, m pa bezwen diskisyon avè w non, si w aksepte Kris m mande w. Bon, mande li mande. Kòm m fè demach pou m fè kòb dwa la menm se nan mande. Di non, ou poko manje oubyen ou grangou? Frè pa m, w ka vin imilye m, se Jezi m vin ba w, si w ka aksepte Kris m ka ba w plis. Gade yon Jezi w la tande frè. I'm so si konnen gen de lè Jezi a pa travay nan kè. Valiz la nan menm lè, e pa lajan l la, e pa lajan k ladann non. Ok tande, tande frè pa m. Sèlman m te vin ba w plis. Men fini wa di ou pat gen chans. Paske Jezi prèske vini. Eh la e grangou l grangou wi. Jezi frape mechan nan jou Senyè a se zafè mwen te pran konsyans. Glwa Jezi. M ap chante jodi a. Se nan lè Sentespri m manke gen, fè nèg ap imilye m konsa. Chak lè m ba yo, m ap priye yo, m di yo mèsi ba yo konvèti levanjil la, yo pa janm, toujou ap imilye m. M ap met ajnou pou m fè yon dènye priyè, pou m wè si m jwenn yon lòt moun ankò k ka asèpte pran Kris nan men m. Byenke m poko batize Bondye, men de m preche yo, kan m batize Lesentespri ap antre sou yo. Ban m fè yon priyè. M ap ouvè Bib la nan chapit 3 vèsè 4. Jezi, mwen priye w, nan non de Jezi, se ou ki mèt, se ou ki wa, se ou ki te voye m sou tè a, ou te voye m pou m bay levanjil la. Chak moun mwen bay levanjil la, yo imilye m, Senyè. Genlè Lesentespri m manke genyen. Met ajnou nan pye w, m repriye w, m repriye w ankò pou w desann Lesentespri a sou mwen. Tankou yon ti lafimen dife, pou m ka kwè nan ou menm, pou chak moun m bay levanjil la, pou yo kwè, pou yo pran. Amèn. Jezi, frape mechan yo, pou yo menm nan tè a ka delivre yo, se konsa nou te ye nan Jezi Sovè a. Alelouya, amèn. Sa la, tout nèg bò isit la visye. Pa etire m pa mete. Sèl mwen ki pa ladan, paske m inosan. Alelouya! Glwa Jezi! Jezi! Frape mechan yo, yo ale. Papa. Pas. La pas la. Kisa ki pas? Ah, pas, ou konnen. La koze pas pa ka eseye non. M aksepte Kris twa fwa pas. Anyen pa mache. Bon, la mwen panse depi mwen ba w Kris la, tout bagay ap mache kòrèkteman nèt. Enben la m ap deside m wi. E mwen ki pou deside m pas. Depi w deside la mwen m ap ba w Kris. E kisa pou m fè? Menm ke m poko batize, men kan m batize, Lespri Sen ap desann sou ou. Men. Pas, m pa santi m te ka pran l non. Non, fò w pran Kris, paske si Jezi ap vini, se sèl ou k ret deyò a, fò w anndan, paske lè Jezi vini, e moun ki aksepte Kris yo prale. Enben pa gen pwoblèm, pas, m ap pran l. Met ajenou priye pou mwen. Men pa gen pwoblèm non, pas. E, fò w fèmen zye w pou Lespri Sen ka desann sou ou. Wi, pas. Si ou pèdi yo, Lespri Sen p ap vini non. Wi, wi. Fèmen. M bezwen Lespri Sen kounye a menm. Lespri Sen ap desann sou ou kounye a. Fèmen. Wi, m fèmen. Fò w fèmen. M fèmen. Sèlman m di w Jezi pa konn nan rans ak moun, fò w fèmen. M fèmen, pas. Di amèn. Amèn. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Priye pou kò w. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Glwa a Jezi. Tankou yon ti flanm dife. Tankou yon ti, Lespri Sen ap desann sou mwen tankou yon ti flanm dife. Kote w pase. Kote m pase. Ou pran Lesentespri. M pran Lesentespri. Fèmen je w, pa ouvè l. M pa fèmen l, pas, m ap fèmen l. Fèmen. Wi, pas. Fèmen. Wi. Di Jezi. Jezi. M pran Kris. M pran Kris. O non de ou. O non de ou. Men men m ap fè m mal wi, pas. Jezi. Jezi. Ou pran Kris. M pran Kris. O non de Jezi. O non de Jezi. E mwen priye w, tout peche w konn fè yo. Tout peche m konn fè yo. Tout padone. Tout padone. Ou ka ouvè zye w. Kòman w santi w? Lespri Sen desann sou ou? Sa k pase w? Lespri desann sou mwen wi, pas. Tankou kòman w santi w lè desann sou a la menm? Ah! M santi m bonè! Lè la, leve pou n fon ti chante, pou n fon ti danse, paske kontan m kontan w pran Kris. Jezi, frape mechan yo. Pas. Ou gen Sentespri nan ou wi. Mwen pran Jezi, tout Lespri desann sou ou. Ou gen Sentespri nan ou, pas. Sa. Menm jodi a la, w aksepte. E kounye a m wè dyab pa fè. M jwenn yon machin nan kalfou, pas. Pou vin priye ansanm avè m envizib. Kanpe. Alelouya! Dyab rantre nan levanjil. M rantre nan levanjil. Sa k pase pas la? Kote mwen menm manje a? Nan kalfou. Epi papa. Mwen manje a wi. E sa w fè pas?